So nou te gade kòman chak kilti gen yon diferan bagay ki di kisa se yon moun bèl, kisa se yon moun lèd. Nan kilti ou, kisa ou panse se bèl? Poukisa ou panse se bèl? Li toujou chanje. Men Bondye gen yon bagay li di se bèl. E ou ka konnen li aswè a. Men premye kesyon m vle mande w se, poukisa Bondye te kreye moun lèd? Ou konn repons la? Li pa t kreye moun lèd. Se paske kilti vini avèk yon egzanp de kisa yo panse se bèl. Wè, nan nasyon sa, yo panse sa bèl. E yon lòt nasyon, yo panse fi sa, se twòp bèl. Èske ou panse ou lèd? Se paske nan kilti w yo di ou lèd. Men nan yon lòt nasyon, yon lòt peyi, nan yon lòt tan, yo ap di ou bèl. Ou bezwen antre nan reyalite. Ou konnen reyalite? Bondye te kreye w. Li di sa nan Bib la, Bondye te kreye w nan imaj li. Si ou di ou lèd, ou di Bondye lèd. Si ou di ou bèl, ou di Bondye bèl. Men ou konnen nou gen kèk bagay ki nou konnen se lèd. Gen bouton, gen boul, gen figi fennen. Bagay sa pa t kreye pa Bondye. Bondye pa t kreye li, men li antre nan lemonn lè Adan te manje fwi e peche te kreye maladi vini nan lemonn. Ou konnen pa gen maladi avan sa. Adan te viv 900 ane paske li te viv nan yon jaden san maladi, san bouton, san figi fennen. Men sa pa di si yon moun gen yon maladi, sa pa di li fè peche. Non, sa di nou tout fè peche. Gen de bagay ou vle panse. Premye, se èske kilti ou di li lèd? Yon bagay pa dwat paske nan tout magazin li te konsa, men nan figi li, li yon lòt bagay. Dezyèm bagay, èske se paske se yon maladi ki nou te kreye pa peche nou? Jezi te padone w. Sa se rezon li ka fè mirak nan kò w. E lè nou gen yon mirak nan kò nou, kote nou te gen yon maladi e li soti, sa se lè Jezi antre nan kò nou e fè nou tankou nou te ye. Kounye a nou nan yon lemonn avèk peche. So an reyalite, tout bagay lèd nan lemonn se yon konsekans de nou menm. E si ou panse ou lèd, sispann fè sa. Ou di sa se yon pati de mwen, men li pa yon pati de ou. Se yon rezilta de peche, e apre ou antre nan syèl la, w ap wè li soti. Bondye kreye tout moun pa imaj li. E si ou panse ou lèd paske ou pa resanble yon lòt moun, se yon manti Satan vle fè nan lavi ou. Yo di 2% de chak fi nan lemonn jodi a panse yo pa bèl. Men an reyalite, Bondye kreye yo bèl. E si ou di ou lèd, sa di ou aksepte peche. Ou di bouton oubyen fennen nan figi ou, se yon pati de ou. Men se pa vre. Jezi padone w, e lè ou antre nan syèl la, bagay mal sa ap soti. Nou konnen nou pa gen laj nan syèl la, men pou ou ka konnen sa, mwen gen yon gran istwa. E nan 2007, gen yon moun, yon timoun nan Etazini ki gen yon temwanyaj. Li te ale nan syèl. E li te di papa l, e papa l te fè anpil bagay pou konnen èske sa vre. E waw, timoun te konnen anpil bagay papa l sèlman te konnen. Li konnen bagay de Jezi papa pa di li. E lekòl pa di li. E yon mesye li te wè, li di, li gade, li di, oh, te gen yon mesye rele sa, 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 sa. E papa di, oh, moun sa te mouri yon 10 ane pase, e timoun te 7 ane. So li te pran yon foto, li te montre timoun sa. Timoun gade li, e li di, ah, wi, li te konsa, men li pa gen fennen konsa. Li te jèn. So papa panse, ok, li al chèche pou yon foto de mesye sa lè li te jèn. E li te jwenn yon foto, li te nwa e blanch, paske li te lontan pase. E li te jwenn foto sa, e li pa di ki moun sa ye, li sèlman di, timoun, vini. Li montre foto sa, e timoun egzakteman, li gade foto, li di, oh, sa se mesye! Sa se mesye m te wè nan syèl la. Ou konnen pa gen laj nan syèl la. Nou tout jèn. E ou konnen sa se kòman Bondye gade nou. Ou bèl. Ou tande m? Ou bèl. Bondye di ou bèl. Sa se verite. Kilti chanje. Toujou chanje. Bondye pa chanje, paske verite pa chanje. Poukisa nou toujou anoure pou tounen bèl, men an reyalite Bondye te bay nou li? Nou pa bezwen anoure li, nou bezwen montre li. Rad vrèman bèl! Men pa panse avèk rad ou tounen bèl, ou deja bèl, e rad sèlman ede montre kòman ou bèl. M ap ba ou yon egzanp, yon flè pa li menm bèl. Si ou mete li nan yon po, li pi bèl. Pa paske li te lèd avan sa, men avèk po ou ka wè kòman flè la bèl. Menm fason avèk nou menm, nou se yon flè. Bondye kreye nou bèl. E lè nou mete bèl rad sou nou, sa pa di nou te lèd, sa sèlman bay moun ka montre bèl nou ye. Bèl fason Bondye te kreye nou. E sa ki pi enpòtan de sa nan fizikman, se kòman yo ye nan kè yo. An Pyè premye, chapit 3, vèsè 4, li di, Okontrè, se sa ki nan kè nou ki tout bèlte nou, yon bèlte ki p ap janm pase. Se pou nou gen yon karaktè dou, yon karaktè poze. Se sa ki gen valè devan Bondye. Premye Samyèl chapit 16, vèsè 7. Men Granmèt la di l, Pa gade sou bèl aparans li, ni sou bèl wotè li, paske mwen mete l sou kote. Mwen pa jije valè yon moun jan lèzòm fè l la, lèzòm gade sou sa ki parèt devan je yo, men mwen menm, mwen gade sa ki nan kè moun. Kè w se tankou yon chanm pou pwòpte. Chak fwa ou mande Jezi pou padone peche w, ou pwòpte chanm sa. Chak fwa ou fè desizyon pou chanje kòman ou viv, sa se yon desizyon pou tounen bèl. Nan lemonn sa, kisa se bèl, se sèlman yon ilizyon. Men pou Bondye, sa li wè se bèl, se kisa nan kè nou. Èske ou vle kouri pou vin bèl? Pa vin bèl la moun, vin bèl nan kè w. So pwochen fwa ou gade ou menm nan miwa, sonje, ou bèl nan zye Bondye. Èske ou vin nan doulè pou fè bèl, tankou moun nan Chinwa te fè, tankou moun nan Endonezya fè jodi a? Li kapab yon bagay nòmal nan kilti ayisyen. Kisa se bèl? Se pou konnen Bondye te kreye w nan imaj li. Se yon kado, ou pa bezwen anore li. E lè nou bliye sa, nou antre nan yon kote de desperasyon. M konnen anpil gason vle di yon fi pa bèl, yo bezwen fè yon bagay, men wè mwen se yon gason ki di ou bèl. Ou bèl san bagay moun di ou bezwen fè avan yo di ou ka fè vin bèl. E sèlman bagay ki fwape nou se maladi ki nou fè paske nou fè peche, paske Satan ki gen chans pou li antre. Difeksyon nan dezin Bondye te vini. Nou vle gade sa e di non. Sa lèd paske Satan te kreye li. Men li pa la toujou. M ap wè misye sa nan syèl e li pa genyen. Mèsi tout moun ki gade Bon Fwi a, kote nou vle chèche pou bon fwi nan sosyete a, men osi pou gade kote nou mete rasin nou, pou nou ka jwenn nitrisyon pou fè fwi nan lavi nou. E nan rasin, jodi a, nou wè nan kò nou, kòman nou panse nou bèl oubyen lèd. Sèlman 2% fi panse yo bèl. Èske ou se yon fi konsa oubyen èske ou panse ou lèd? M ap di ou, ou bèl nan zye Bondye. Pa tande lemonn, tande Bondye. Mèsi pou gade Bon Fwi aswè a. Mesye, ou pa ka manje sa. Mesye, mesye, mesye. Ou lèd, ou bezwen vini achte bagay ou nan menm pou m ka fè ou bèl, ok? Mwen te lèd, men kounye a mwen bèl. M ap wè ou la.